Padon, padon. E mwen te vote, e mwen te vote. Di l al lekòl. Men lè l al lekòl, li di l pa prale non. Li di li pa di l ale, li pa prale. Kounye a menm kote a, pandan li rive vandredi an, li rankont avèk yon lòt elèv. Pandan elèv la rankont ansanm avè l, madanm nan kenbe l, li bat li, li pa bat lòt elèv la. Nou ap gade nou sa, nou pa pral nan lekòl la menm pandan tan, paske lekòl te di pa relache. Nou fè vandredi, nou fè samdi, dimanch, lendi, m al lopital avè l. Lè m al lopital avè l, yo met aparèy nan pye a. Jounen jodi a, men kijan pye a ye, pye a makò a, nou rive nan lekòl la, tout moun ap ba nou presyon, yo di konsa ke nou p ap ka fè anyen, nou p ap jan pou jan yo vle fè l avè nou an, n ap fè l avè nou, nou pran chemen lajistis pou nou, nou menm. Men kilè sa pase? Kilè sa pase? Vandredi an sa pase. Ki lekòl? Men ki lekòl? Sen Michel Akanj. Nan ki zòn? Koridò Vasè a? Wi. Men kòman fè se nan pye a nou wè blesi la ye? Madam nan te nan goumen avè l, nan goumen, madam nan te nan goumen avè l. Ki laj timoun sa a? 10 an l gen, dezyèm ane fondamantal. Men kilè w remake se nan pye l pran kou sa yo? Lè nou remake l lan, men lè wè kòmsi se tout lè l ap di pye a ap fè mal, pye a ap fè mal, nou pa janm kòmsi apèsi anyen. Se lè wè kòmsi lè l di pye a ap fè mal, mwen m pran l mennen l lopital. Lè m pran l mennen l lopital, yo met aparèy nan pye l. Lè l ap di pye a ap grate, pye a ap grate l, pye a pa janm bagay. E lè mwen kounye a nou vin wè, pye a remake li gen, li vin grav konsa. Èske. Yo fè radyografi pou li, men yo met aparèy la. Men lè nou met aparèy la, se nan San Fwontyè k ap fouti frè nou k ap met aparèy la. Èske pitit la pa t nan altèkasyon ansanm avèk madam nan, men arive tire kou sou madam nan? Li pa t tire kou sou madam nan. Nou t al kot madam nan, madam nan di non li pa tire kou sou li, se nan rale l, pye a fraktire. Li di e pa fòt li. Lekòl la pa di nou anyen, poko di anyen, men nou vin nou pran chemen lajistis pou nou. Jodi a fè konbyen jou? Depi vandredi. Kot papa timoun nan? Men papa m anndan, papa m anndan. Sa timoun nan ye pou ou? Mwen m pa di anyen, jiske prezan pitit mwen yo te mennen l lopital. E sa m te di. Jistis pou M pa konnen madam nan non. Men Sen Michel Akanj. Ki klas l ap fè? Dezyèm ane. E nou remake pye a fè bij. Wi. E prezans ou nan pakè a, kisa l vle di? Jistis pou m mande, jistis pou m mande paske m konnen pye a pa ouvè, se nou menm ki pou ban m jistis. E jistis pou m mande pou pye a. Èske madam nan ap vini la? Madam nan nan lekòl, madam nan nan lekòl la la. Men ou di l pa kale lòt elèv la, Madam nan pa sòti, madam nan pa sòti. Di nou non pwoblèm pèsonèl paske l pa kale lòt elèv la. Pèsonèl pou madam nan avèk yon timoun ki sa pou l ap bat timoun nan, pou l bat li avèk raj oubyen nan eta kondisyon konsa. Jis, mwen menm, mwen di m se sèl se manman l mwen ye an menm tou. E poukisa e nan pakè ou vin avèk madam? Mwen m vin nan pakè paske m wè kijan peyi a peyi a se pa yon peyi jistis. Paske mwen lè m rive nan lekòl la, tout moun ap di se lajan m bezwen pou m ka vin pou m ka manje. Men lè mwen wè pye pitit mwen, tout moun wè pye pitit mwen, just ke mwen m pa di yo anyen, m di m pral lopital avè l pou m ba mi jistis avè l. Depi kilè pye a konsa? Depi vandredi. Bonjou, bonjou, bonjou. Deja, nou deja konnen depi vwa sa a pale, se Media Zenyèz e se li ekri deja. Tout moun ki potko fè, ki potko fè rankont avèk chanèl la, se abòne, resevwa notifikasyon nou yo, lè nou lage tout enfòmasyon yo pou kapab tonbe sou telefòn ou bleng. Ebyen, gen de imaj mwen pa ka poste pou rezon pou YouTube pa bloke videyo a. So, m ap mande nou kontinye gade tout aksyon yo e pou nou kapab fin viv tout sa e pwofesè Ayiti a, kijan sa mechan. Aletranje, yo pa bat moun nan, yo pa bat timoun nan. Yo pa bat timoun aletranje, se sèlman Ayiti, se sèlman lekòl la, pwofesè yo mechan. Yo mechan anpil la. Ebyen, mezanmi, mwen pa pale twòp pou videyo a pa twò long, se abòne, pataje, resevwa notifikasyon nou yo. Ok? So, nou mèt gade li konsa e nou tande sa k ap di a la. Kisa w te gen ansanm avèk madam nan vandredi e pase nan lekòl ou an? Pandan m rete. Pale pi fò. Pandan m rete, m yo fann, li di pou m kouche sou ban, m kouche sou ban, kounya la, pou ti gason ki pouse m, kounya m pouse l tou. Kounya la, m mande sa pou m gen fè. Kounya se timoun yo di wi, wi, li te lage, li te lage. Kounya la, li rale, kounya la, li pran soti an mwen, m gwo bat, li ap bat mwen la, se konsa pou m fè. Kounya la, Li te konn ap bat mwen chak jou. Ki jan madanm nan rele? Smeralda. Poukisa li te konn ap bat ou konsa? Poutèt leson oubyen? Smeralda. Li ba w tout siyati. Poutèt leson li te konn ap bat ou oubyen poutèt w ap fè dezòd? E pa pou depi li te pase nan nivo sa depi m ta manke ba yo remèt mwen, kounya timoun yo vin ap dakò kounya. Timoun yo vin ap ban m kounya li vin ap bat mwen. Èske madam nan konn abitye bat lòt elèv yo konsa tou? Se ou menm? Se sèl ou menm li konn bat konsa? Se bat li bat ou tonbe ou tonbe? Nan pye a, kisa l bat ou nan pye a? Se ti yon po bèf? Sa fè konbyen fwa l bat ou nan pye a sa? Se kisa w te fè nèg la sa fè te kale w la? Li vin kouche, li nan telefòn. Li nan telefòn, li te la baran konsa, li vin kouche. Kouche, kounya la.